Imajine yon Ayiti ki, anfen, apati de pwòp resous natirèl li, ap bati pwòp ekonomi l, yon ekonomi ki solid byen antandi, konstwi lekòl, bati wout, e pèmèt ke dyaspora, lèzeta oubyen lè patenè entènasyonal y ap travay ansanm pou wè kòman yo kapab kontribye nan devlopman dirab peyi a. Rèv sa a, li pa twò lwen pou konkretize, piske gon peyi afriken ki fèk bay egzanp la. Si w se yon Ayisyen ki enterese a tout sa ki gen rapò ak devlopman dirab peyi w, ke w se lidè politik, lidè ekonomik, etsetera, videyo sa se pou ou. E piske l ap pale avèk konsyans ou, m ap envite w pou w kapab abòne avèk chanèl sa, pataje l avèk yon zanmi, piske nou pral di les vraies affaires. Jodi a, nou pral pale de yon egzanp enspiran ki se Lagine, yon peyi ki deside transfòme avni li pandan l mize sou resous minyè li de manyè estratejik, òganize e dirab. E poukwa pa Ayiti, piske Ayiti gen lò, li gen kwiv, li gen yon ansanm de resous natirèl ki te kapab pèmèt ke li menm tou l konnen yon essor sur le plan développement. Men malerezman, li pa prèske tire anyen de resous sa yo. Pandan se tan, Lagine, li mete an plas yon vizyon klè, li mete osi an plas yon estrikti ki rele STGR, Système de Traçabilité de Gestion des Ressources, ki kontwole tout sa ki an rapò avèk ekspòtasyon. E o final, li rive atire yon ansanm de gwo towo ki se Lachin, Lèzetazini, le Canada et autres pou kapab vin envesti lakay li. Ayiti kapab fè yon bagay konsa, men poukisa l pa fè l? Lagine rive konprann yon bagay ki fondamantal. Li rive konprann ke devlopman yon peyi, li kapab pase pa resous peyi a. Men pou sa rive fèt, gen yon ansanm de mekanism ki sipoze mete an plas. Premyèman, se la mutualisation des efforts, kote ke ou jwenn la diaspora li enplike, ou jwenn Leta vin pi fò, e ou jwenn ke yo seleksyone des partenaires pou vin envesti lakay yo an fonksyon de lenterè nasyonal. E dezyèmman, yo rive mete an plas yon estrikti, jan m te di talè a, ki se STGR, ki la li menm pou kapab kontwole tout sa k ap soti nan peyi a an tèm de resous natirèl. E lòt bagay la, yo pèmèt ke Leta li genyen yon vizyon ki klè. Men kote nou ye, men kote n prale. E yo gen yon vizyon ki pa bati sur le moyen terme, men se yon vizyon ki sur le long terme. Yon fason pou pèmèt ke jenerasyon prezant lan, plis jenerasyon fiti la, kapab rive enplike e pèmèt ke peyi a, li konnen esò ke l dwe konnen an. Se yon bèl egzanp. Ayiti pa pòv, Ayiti se yon peyi ki rich, men malerezman mal òganize. Sa Lagine fè a, se pa yon bagay majik ke l fè, men yo gen yon vizyon ki klè, yo rive mete an plas yon depasman de swa pou pèmèt ke tout moun rive enplike l, notamman la diaspora. E se sa ki pèmèt ke yo rive debouche sou rezilta yo kòmanse jwenn jounen jodi a. E selon plizyè analiz jeyolojik, Ayiti gen lò ki vo dè milya, li gen kwiv ki pou dè teknoloji modèn, li gen tè ra ke yo itilize nan telefòn, nan vwati elektrik, etsetera, e li gen mab pou konstriksyon modèn yo. Men, malerezman, fot de estrateji, tout resous sa yo rete nan sòl la, epi Ayiti ap apovri. Dyaspora ayisyèn nan, li reprezante anviwon 3,8 milyon de pèsòn aletranje. Ou imajine w dè enjenyè k ap travay dan dè min o Kanada, dè ekonomis Ozetazini, o Chili, o Brezil, ou jwenn tout yon ansanm de teknisyen, men dispèse, san platfòm, san vizyon. Donk, Lagine k bay rezilta jounen jodi a, se efò avèk enspirasyon pitit anndan, plis pitit ki epapiye atravè lemond. Donk, mwen panse ke jounen jodi a, li posib pou ke nou kapab rive pèmèt ke nou rasanble resous sa yo, rasanble ekspètiz sa yo, e Leta te kapab pran inisyativ pou rive kreye, jan m rele la, yon konsèy de devlopman minye dyaspora e Eta, pou pèmèt ke gon rezilta ki rive bay. Li posib. Ann rasanble resous yo. Gouvèneman ayisyen an dwe, premyèman, kreye yon sistèm de trasabilite de jesyon dè resous pou rasanble resous yo, evite kòripsyon e pèmèt ke genyen de teknisyen ki vrèman kalifye ki pou fè travay sa e pou bay yon meyè rezilta. Dezyèmman, pèmèt ke resous ki pral jenere yo, resous minyè yo, lajan ke ki pral antre yo, yo kapab itilize o sèvis de peyi sa. Paske nòmalman, resous sa yo, lè yo itilize o sèvis peyi a, sa ap pèmèt ke devlopman li plis dirab. Twazyèmman, kreye oubyen travay sou kòd minye peyi a pou pèmèt ke vrèman, ebyen, nou gen de zouti jiridik ki pou pèmèt ke nou rive travay sou mwayen de jesyon resous yo. E anfen, garantir la transparans avèk lè patenè etranje, ke l te Etazini, Kanada e otre, pou pèmèt ke non sèlman ou kapab ba yo posiblite pou yo envesti, men egalman gen yon pwosesis pou ke o final peyi a rive pran an chaj jesyon resous yo, eksplwatasyon resous yo, e pèmèt ke koulye a se nou menm ki kapab ekspòte yo. Donk, vwala 4 eleman de pwopozisyon pou pèmèt ke nou rive fè yon meyè priz an chaj de resous natirèl yo. Li enpòtan pou m di ke devlopman minye a, li dwe premyèman soumèt a dè nòm ki strik, sa vle di respekte sa n rele lè nòm anviwònmantal, pèmèt ke resous yo, yo oryante vè lè kominote lokal. Paske okenn resous pa kapab eksplwate nan yon peyi si popilasyon an li sakrifye. Donk fò popilasyon an li o kè. Donk Lagine mete an plas dè nòm ki strik, Ayiti kapab enspire de yo pou pèmèt ke yo genyen de meyè zouti, de meyè mekanism de jesyon. Pa egzanp, lè n ap pale de miz an plas de kòd minye modèn yo, donk nou ka enspire de peyi sa yo osi. Ayiti bezwen de 3 bagay: inite, vizyon, òganizasyon. Ayiti kapab chanje, Ayiti gen moun, Ayiti gen dyaspora, Gine fèk bay, fèk trase chemen an, donk li enpòtan pou nou menm pou n anbwate le pa e pou pèmèt ke n fè yon meyè eksplwatasyon de resous natirèl peyi nou yo e pou ke nou open Ayiti vè biznis tout bon e pou ke nou bay Ayiti esò ke l dwe konnen sur le plan devlopman, men yon devlopman ki dirab. Jan m toujou renmen di a, pa gen devlopman san moun. E se nou tout ki pou mete tèt ansanm. Si videyo sa l te pale avèk konsyans ou, m ap envite w pou w kapab abòne, like li, pataje l avèk yon zanmi. E pa bliye, bonè w, li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. Se te Patrick Cadestin. A la pwochèn.